M remake lè n ap pale, premye sa n di, peyi a pa ofri n anyen, peyi a pa ofri n anyen. Men gon kesyon m anvi poze n, kisa n ofri peyi a? Kisa n ofri peyi a? Peyi a se mwen se ou, peyi a se li se nou, se nou tout. Kit li wouj, kit li nwa, kit li wo, kit li kout. Nou ka chanje Ayiti. Nou ka chanje Ayiti. Nou ka chanje Ayiti. Se pou mwen, se pou ou, peyi nou tout li ye. Sound Studio. Nou ka chanje Ayiti. Nou ka chanje Ayiti. Nou ka chanje Ayiti. Se pou mwen, se pou ou, peyi nou tout li ye. Sa Ayiti fè nou, gen lè n bliye si se Ayiti ki fè nou, ann fyè, si se Ayisyen nou ye. Bonsoir tout le monde. Tout moun anfòm? Ok, donk se yon plezi pou m genyen nou tout la ansanm avè nou e nan kad premye aktivite ke n ap òganize pou selebre nevyèm anivèsè basketball Pon Kale Lajenès, BAL, e pandan semèn sa, du 18 au 24 juillet. Se aktivite sa ke n ap fè jodi a, aktivite oryantasyon pwofesyonèl la, se pou la katriyèm fwa ke n ap fè l, e depi 2018, e nou gen yon bèl panèl e pou nou, e m ekstrèmeman kontan. E, men avan ke m entwodui panelis yo, nou gen yon envite donè ki la ansanm avè nou, ki se mesye lanbasadè Wenjie Ankou de l'ambassade de la République de Chine, Taïwan en Haïti. Monsieur l'ambassadeur. Mèsi, mèsi. Kòman nou ye? Très bien. Merci. Je suis particulièrement heureux et content d'être parmi vous aujourd'hui. Et surtout, toujours un plaisir d'être parmi les jeunes, parce que c'est un grand plaisir. Et surtout, je suis très honoré parmi, n'est-ce pas, tous les élites éminents de tout horizon de la société haïtienne ici, dans le cadre de discuter, partager les objectifs pour la planification de carrière et notamment l'orientation professionnelle. Alors, comme vous savez que Taïwan et Haïti, nous avons rétabli notre relation diplomatique déjà 66 ans. 66 années au cours desquelles s'est développée une profonde amitié entre deux peuples. Et mon rôle comme ambassadeur, c'est bien sûr pour s'assurer que cette relation est toujours à côté de nos amis haïtiens. Alors, depuis presque 2 ans de mon séjour ici en Haïti, je me suis constaté que pour changer Haïti, nous devons partir de la racine et cultiver les jeunes influents, effrayants, honorables et prêts à servir la société et le pays. Et c'est la raison pour laquelle je suis très honoré d'être ici pour être parmi vous. Et surtout, je voudrais saluer, n'est-ce pas, le dévouement de notre organisation basketball pour encadrer la jeunesse, notamment avec le président, M. Octave Fils-Aimé, sachant que nous allons certainement vous accompagner dans le maximum possible. Alors, effectivement, je voudrais partager, pour terminer, je voudrais partager avec une phrase, c'est que les humains sont grands parce qu'ils ont des rêves. Et la vie et merveilleuse à cause des défis. Alors je vous encourage de oser rêver et oser rêver grand et s'investir et s'investir toujours pour concrétiser. Je vous remercie. Merci beaucoup, monsieur l'ambassadeur. Mwen ekstrèmman kontan pou kat panelis sa yo ke nou genyen jodi a. E pou mwen, se toujou youn nan pi bèl aktivite ke BAL fè chak ane. Nou genyen dabò madam Elisabeth Pierre-Louis, ki se yon direktris de pwogram e chez Focal. E Focal, byen si, nou abitye wè logo Focal sou banè nou, e se òganizasyon, premye òganizasyon ann Ayiti ki sipòte nou, ki ba nou premye sibvansyon nou an 2014. E 8 an pli ta, yo toujou ap sipòte nou. E BAL pa t ap nan nivo ke l ye la san sipò Focal. Donk, m ap mande nou pou n aplodi madam Pierre-Louis. Nou genyen mesye Harry Luc ki la ansanm avè nou, jèn ki patisipe nan tounwa oubyen nan match ke nou te jwe nan kad festival Sen-Mak ane pase a. Nou rekonèt vizaj sa. E Harry Luc se yon, bon, moun ki kòmanse karyè l nan domèn finans. 18 an ansanm avèk Belo, e 6 an kòm asistan epi 12 an kòm manadjè. E anplis de travay Harry ansanm avèk Belo, Harry se youn nan moun ki òganize pami pi gwo festival ki gen ann Ayiti. Dabò Sumfest, ke m si tout jèn yo la, nou konn tande pale de Sumfest. Ok. E byen si, m te gentan mansyone festival mizik Sen-Mak la. E Harry, antanke moun ki orijinè de Sen-Mak, toujou aktif nan vil natal li e òganize plizyè aktivite tankou festival la. Donk, se yon plezi pou n gen Harry ansanm avè nou. M ap mande nou pou n aplodi Harry. Epi, nou gen Jessica Généus. Jessica se yon moun ke mwen admire de trè lwen depi lontan, depi premye fim Jessica ke m te wè, byen si se Barikad. Se yon moun ki oze reve, nèspa, ki sòti nan kad aktris la kote ke l vin yon sineyas. Donk m ap mande nou pou n aplodi Jessica Généus. Epi, nou gen mesye Marc Anderson Brégard. M si ke tout moun la nou rekonèt mesye sa, pa vre? Egzakteman. Donk le DG de Radio Télévision Caraïbes, ki se yon zanmi ki toujou sipòte travay ke n ap fè. E dayè, nou gen videyo ke ti mesye Saripop yo te fè, Nwèl Lapè, ane pase. E mesye Brégard te pèmèt nou gen aksè a Radio Télévision Caraïbes pou n filme yon pati de videyo a nan RTTC. E donk se youn nan moun ki vrèman anblematik nan medya ayisyen an, ke se swa radyo e televizyon, e k ap fè yon travay enòm. N aplodi mesye, bravo mesye Brégard. Jan n toujou fè l la, n ap pèmèt chak panelis yo, yo menm pou pataje dè pwopo ant 3 a 5 minit pou pale de kiyès yo ye, poukisa ke yo fè chwa etid ke yo te fè, e poukisa yo fè chwa karyè ke yo fè, ki defi ke yo rankontre, ki bò ke yo panse ke yo rete pou yo ale pi devan toujou. Ok? Donk, m ap pèmèt chak moun nan lòd ke n te kòmanse a pou yo ka fè sa ansanm avè nou. Donk, chak. Bonswa, bonswa. M trè kontan reponn a envitasyon sa a. Se yon plezi pou mwen. BAL se yon òganizasyon ke nou gen anpil respè pou li e nou trè kontan toujou kolabore avè yo. M fè tout etid klasik mwen ann Ayiti e apre mwen te gen yon chans, m te gen de bous pou m te ka al etidye peyi Lafrans e mwen te vanse nan domèn sosyoloji. Lè mwen te gen 23 zan, mwen t ap fè sosyoloji, demografi, donk m t ap etidye statistik de popilasyon, se te yon bagay ki te pasyone m anpil. E mwen te gen yon chans, m jwenn yon bous pou m te ka fè doktora. Donk pou fè doktora w, fò w rantre etidye, e mwen menm, m te chwazi etidye sou peyi m, sou tandans popilasyon ann Ayiti. Epi m kòmanse ap fè rechèch, mwen rantre, m ap fè teren, m bagay konsa. Epi, men yon okazyon ki rive, au détour de plusieurs circonstances, m vin responsab a tit benevòl de yon bibliyotèk katye ki te Sen Jera, nan ri Kadè Jeremi, ki te rele Bibliyotèk Monique Calixte, ki inogire an 1996. E se te yon travay benevòl ke m te fè. Pandan m t ap fè rechèch, m di, a, ban m tou ba l yon kout men, m ap gen aksè a liv yo, m ap ka travay nan kalm. Anfèt, m pa fè anyen pou rechèch mwen yo, paske se te anpil travay. E sa m te renmen tou, se te kontak avèk jèn yo, tankou nou menm, enterese nou a lekti, mennen de moun, fè de panèl, eksetera. Epi, se konsa ke vi m vin chanje. M jwenn yon lòt bous ankò pou m al etidye Ozetazini pou m fè mastè mwen, m depoze tèz la yon kote. Epi m fè yon mastè an bibliotéconomie. E li te vrèman enteresan pou mwen paske se te vrèman yon etid ke m te fè paske m te konnen poukisa m t ap fè l, m te konnen ki travay m t ap fè e mwen lè m rantre mwen vin devlope yon rezo de bibliothèques communautaires Pòtoprens e an pwovens, genyen ki la toujou. Se vrèman de bèl akonplisman. Kòm se de bibliyotèk de jèn menm jan avè nou, rive yon moman nou pa jèn ankò. Donk fòk gen yon relèv. Gen de bibliyotèk ki ka kontinye, gen de lòt yo pa kontinye, men se pa grav, eksperyans ke nou genyen an se yon eksperyans ekstwòdinè. Donk jis pou m konkli, m te rive fin fè doktora a kanmenm. M pa konn poukisa, men paske se te yon challenge pèsonèl. M annik fini li, m pa janm pibliye li. Bon, m ansenye kanmenm nan Université de Haïti, men se vrè ke sa ki rete pi fò pou mwen nan pakou pwofesyonèl mwen, se rankont ke w fè, jan yo louvri lespri w, jan yo chanje lespri w. Sèjousi, m ap fè anpil travay sou tèt mwen, paske m travay anpil, m te toujou nan yon aspè trè pwofesyonèl, yon aspè familyal tou. Kounye a, a 50 an, m ap reflechi sou tèt mwen, m ap reflechi sou kisa m vle fè dan yon nivo ki pi kreyatif, e se sa m ap eksplore sèjousi. Vwala, mèsi anpil. Mèsi Elizabeth. Bonswa tout moun. Men se Harry Luc, m soti Senmak. M kòmanse lekòl mwen nòmalman Senmak. Mwen antre Pòtoprens menm jan ak tout timoun ke paran bezwen on demen miyò pou li. Mwen kontinye vin lekòl Pòtoprens. Lè mwen fini, mwen te toujou vle fè ekonomi. E m aplike nan tout inivèsite ke w konnen ki genyen gwo inivèsite nan mond la. Genyen ki te reponn mwen pozitivman, men se mwayen paran m pa t pèmèt mwen al ladan yo. Mwen antre Odzetid, paske m pa t vle enskri nan pyès fakilte leta. Nan tèt mwen, m konnen m ap pati kanmenm depi m fini. E m goumen, men mwayen granmoun yo pa t ka pèmèt m ale, m antre nan Odzetid. M kwè yo te gentan kòmanse, lekòl la te gentan gen on mwa kòmanse. M antre, mwen fè ekonomi, m vrèman m fè ekonomi an rapid paske m bezwen fini, fò m rive on kote pou m al jwenn on lòt bagay pou m fè. E nou te vin kwaze a de moun ki te pase lekòl la deja, ki fini, m gen enpresyon ke tout moun nèt bezwen nèg rantre labank. M pa menm ko fini, yo gentan pran m, boure m nan Sogebank. Mwen fè setan nan Sogebank, mwen kite bank lan kòm direktè kredi. Men depi lè m labank lan, mwen te gentan nan mizik, mwen nan kilti, mwen nan tout sa w konnen gen kreyativite ladan l, paske depi m piti, manman m te t ap grandi nou poukont li, nou pa t grandi avèk papa, epi l lage m nan skout. Mwen menm, gran sè m, ti frè m, nou nan skout chak samdi. Sa vle di ke n ap kotwaye timoun, n ap kotwaye moun, n ap aprann respekte prensip yo, e chak vakans sa n pi renmen, nou pral nan yon pwovens diferan. Okap tou piti, m Okap, m Leyogàn, m Jakmèl, m Okay, se te yon bèl plezi. E lè m vin ap travay avèk Belo, m di bon, n ap vwayaje atravè lemond epi n reyalize ke tèlman gen bagay ke moun ka fè nan sektè sa a, m pa wè yo isi. Epi kounye a la, sektè a kòmanse ap vin kenbe m nan gòj, paske chak lè n bezwen yon bagay nou pa ka jwenn li. An 2008, mwen kite labank kòm direktè kredi depatmantal, m t ap travay sou Latibonit, e nou fonde Enzo Group, ki se konpayi pa m, avèk Belo a yon lòt zanmi m ankò ki te isi, men ki kounye a ki Nouyòk. E m kòmanse pati al pran fòmasyon pou evenmansyèl, al eseye konprann sa ki lojistik evenmansyèl, al eseye metrize, epi chans avèk Depatman Deta, ki se yon pwogram a VLP, Nou te gen chans ale nan plizyè gran vil, men kote ke moun yo ap fè evenman, òganizasyon nan yon echèl ki elve pou nou te ka konprann e gade tou paralèlman kòman nou ka asosye art avèk jèn, men art la nan tout sans, avèk jèn, oryante timoun yo la pou yo pa sèlman fè biznis mizik pou biznis, men fè l tankou yon chanjman sosyal atravè timoun yo. E se pa pou san rezon, depi lè m chita avèk Dave, epi mwen wè pwojè Dave la, epi m wè tèt mwen nan pwojè a. Kòm m pa ka divize tèt mwen nan plizyè pwojè, m toujou di Dave, depi w bezwen m, mwen la. E pa Dave pako janm rele nou on jou pou on pwojè ki gen rapò avèk bal pou nou menm nou pa prezan. Donk, depi lè sa a, mwen nan on devlopman e isi, e on ti kras tan, nou ka di ke estrikti ke nou menm nou ap travay ladann nan, se youn nan gwo estrikti ki ap evolye nan fèt evènman isi. Fokal, nou travay ak Fokal, Fokal te konn o debi sponsorize, toujou la pou nou pou pwojè yo. Nou te gen yon gwo pwojè sou Kwadèboukè ki se yon gwo festival ki nan vil Belo tou, men akoz de sitiyasyon Kwadèboukè a nou oblije kanpe l, nou gen 3 a 4 an nou pa fè l. E nou gen pwojè ki te nan Nway menm, kote ke ki se yon gwo, gwo pwojè nan Kwadèboukè. Sitiyasyon ensekirite a fè nou kanpe pwojè a tou, men nou swete ke nan yon ti tan ki pa lwen, nou ka kontinye, men devlope atravè jèn yo de lòt avantaj ke nou menm nou ka tire, pa sèlman pou tèt nou, men pou yon meyè Ayiti, pou n ka kite yon bagay pou jenerasyon k ap vini yo. Bonsoir tout moun. M kontan avè nou. E m kontan avè nou paske kounye a m chita la, men souvan m te konn chita la a 15, 16 an, menm kote a. M santi sèvo m ap eksploze paske m pa konn sa m pral fè a lavi mwen. Epi wi, trankilman m vin chita anfas nou pou m eseye eksplike nou kisa m reyisi fè ak lavi sa, menm si m pa fin twò si dèfwa. Men, m kab di nan ka pa m nan, se petèt kesyon m poze m nan lavi m ki mennen m vè karyè mwen. Paske m pa panse m te janm konnen a ki moman kisa m vle fè. M pase inivèsite, m kite yo. Bon, dèfwa pou pwoblèm lajan, men tou paske m pa janm konnen kisa m vle fè. M etidye relasyon entènasyonal, m etidye diplomasi, tout bagay ou konnen ti jèn a 19, 20 an yo fin panse se sa k pral fè yo vin, ou konprann, jwenn karyè ke yo vle a. M pase tout kote sa yo. Epi a yon moman done, m te gen de seri de kesyon ke m ap poze tèt mwen sou fanmi m, sou manman m, kesyon sante mantal, se te yon bagay ki te trè prezan nan lavi m, ki vin fè ke m vin anvi eksplore kòman pou m kapab eksplore kesyon sa yo. Paske m chèche liv, m pa jwenn. Tout sa m chèche, m pa janm jwenn anyen ki pèmèt mwen jwenn repons ke m bezwen yo. Epi se lè sa m vin di tèt mwen, petèt ke si m eksplore sinema, petèt si m al filme moun, petèt si m pale a moun, gon seri de kesyon m ap poze tèt mwen, ke nan pale a moun, nan rankontre moun, m ap jwenn yon ti miyèt repons. M fè tout yon seri pòtrè dokimantè sou apeprè yon ventèn de moun nan peyi a, e se yon seri k ap kontinye toujou, k rele Vizaj Nou. M toujou di sa, se yon seri m fè pou mwen, paske m te bezwen rankontre grandèt, m te bezwen rankontre moun ki reflechi pi lontan sou yon pakèt bagay pase m. E se konsa m vin rantre nan dinamik sinema. E tout moun sa yo sou tab sa a kontribye dirèkteman nan moun mwen ye jodi a kòm pwofesyonèl. Bon, e kite m di nou, m kontan jodi a pou m pale devan yon ekip moun ki sanble avè m. E nou sanble paske, jan Jess sot di l la talè a, je l'appelle Jess, ma Jess d'amour, paske nou gen yon epòk nou te konn fè televizyon ansanm, si se pa pandan dizan, se petèt mwens, petèt plis. Jodi a m kontan avè nou la paske m devan yon ekip jenn fanm, jenn gason ki an sante. E Elizabeth konn sa, menm jan Aric sot di l talè a, premye alye yon pwofesyonèl, se lasante. Donk m byen kontan, yon ekip jenn gason, jenn fanm anfas mwen la, nou an sante. Erezman nou menm tou ki nou sou panèl la, nou an sante. Mwen menm, istwa lavi pa m li kòmanse Kafou. Piske m te nan lise Louis Joseph Janvier de Kafou, sa fè ke epòk sa lè w t ap grandi, ou te oblije te fè teyat. E m te konn fè teyat. Sa Jessica petèt pa t konnen dan lontan. E sa mennen m, kiryozite sa a mennen m Faculté des Sciences Humaines. Li mennen m Institut Français, li mennen m nan USIS, ki se yon depatman, anfen, kote kiltirèl Lèzetazini, ki pèmèt m fè ant kominikasyon e marketing, ki fè ke jodi a, m pote 4 chapo. M gen chapo animatè, ki anime pou tout moun, ki pèmèt ke m rankontre vrèman, vrèman, vrèman yon pakèt moun. Bon dezyèm chapo, chapo piblisitè. M fè anpil, vrèman anpil piblisite. M pa konn konbyen nan nou la ki rive vin piblisitè. Men fò m di w, se de bèl metye li ye. E animatè radyo, animatè televizyon, piblisite, se de bèl bagay. M pa konn konbyen nan nou la ki rive vin piblisitè. Twazyèm chapo m gen, m gen yon chapo ki rele chapo de maître de cérémonie. e ki se yon chapo ki mande vrèman, vrèman anpil, anpil pasyon. Epi katriyèm chapo m gen, se chapo de maître de conférence. De tanzantan, fòmasyon m fè ke yo envite m dan dè aktivite konsa. Fò m di nou, kwè nan rèv nou. E tout rèv nou te gen nou menm kòm jenn gason, ki petèt kòm jenn gason, jenn fanm, ki transfòme le long des ans, atravè moun nou rankontre, atravè moun nou li, atravè peyi nou vwayaje, enben, kèlkeswa sa sa vini ye, li mande vrèman, vrèman, vrèman anpil pèseverans, li mande vrèman, vrèman, vrèman anpil pasyon. E nou ka petèt gen 15 an jodi a la, nou ka petèt gen 20 an jodi a la, petèt ke nou reve vini yon Elizabèt ki te di nou, nou kapab. Se pa paske ou te leve nan tèl katye ki di ke ou pa ka vin Elizabèt jodi a. Ou ka petèt gen menm laj la, ou reve vin Ari Lik, enben kite m di w ke sa k te gentan gen la, ou kapab vin Ari Lik wi la. Nan chak nan nou, gen yon ti Ari Lik k ap dòmi. Nan chak nan nou la, gen yon ti Jessica Généus k ap dòmi, nan chak nan nou la, gen yon ti Greg Anderson k ap dòmi. Donk sa vle di, kèlkeswa sa nou ka genyen kòm pasyon, nou vle oryante tèt nou vè li menm lan, yo, kite m di w patizan li posib. Men sa mande anpil, anpil travay, sa mande anpil pèseverans, sitou lè w ap evolye nan yon peyi tankou Ayiti, kote ke bagay yo renouvle chak jou, yo renouvle apre chak tan. Donk, m vle vin di nou maten an la, si w vle, ou kapab, men fò w pèsevere, fò w kwè nan rèv ou. Mèsi Elizabeth, mèsi Harry, mèsi Jessica e mèsi Greg. Donk kounye a, jan n toujou fè l, e nou menm ki nan piblik lan, n ap gen opòtinite pou n poze dè kesyon o panelis. Nou ka fè yo endividyèlman, jan Greg t ap di a, si se istwa Elizabeth la ki enterese nou, nou ta renmen poze Elizabeth yon kesyon, nou ka fè l. Oubyen si se Harry, oubyen si se Jessica, oubyen si se Greg. Men si se yon kesyon an jeneral, nou ta renmen tande avi tou lè 4 panelis yo, nou ka fè l. Greg, kesyon m anvi poze la, e talè a l sot di, depi ke ou gen yon rèv, ou ka rive. Men, si ke moun ki pi gran pase w yo pa ba w lese pase, kòman w ap fè rive? Madmwazèl Belizaire, m te grandi nan yon peryòd kote ke m pa t jwenn twòp moun bare m. M te grandi nan yon peryòd kote ke m te konn jwenn moun fè m la courte échelle. Yo di sa an fransè, faire la courte échelle, lè yon moun ap ba w ti bounda. Sa vle di peryòd sa a, se te yon peryòd ki te kote ke ou jwenn, si se pa yon fanm, se yon gason ki ede w, ki di w ke ou ka rive. Men malerezman peryòd yo vin chanje jodi a, kote ke konpetisyon an vin bokou pli tight. E se vrè ke gen de moun ki nan menm domèn avè w, men ki ap yon ti jan bare w. Men se pa paske moun ap bare w ki pou fè ou pa ka atenn rèv ou. Wi, moun ap bare w. Dayè, gen yon bagay m toujou ap di zanmi m yo, pa gen pèsonn sou latè ki ka di w ke lavi, le monde est facile. Non, la vie n'est pas facile. W ap toujou rankontre dè difikilte, menm woz la, woz la gen epin ladan l. Sa vle di pandan w ap keyi woz la, gen yon ekip ti pikan ki ka pike w, men yo fò w fè atansyon. Wi, ou ka jwenn moun bare w, men wi tou, si w pèsevere, wi, si w kontoune bagay yo, epi rèv ou ap reyalize youn nan maten yo, un de ces quatre matins, comme tu sais tellement le dire, n'est-ce pas? M vrèman kontan wè w paske m te konn wè w sèlman nan foto. Wi, donk, kesyon pa m nan se, kisa k te di w ke sinema a se sa ki pou ou? Paske ou di ou eseye sa, li pa mache, ou etidye yon pakèt lòt bagay ki pa t vrèman enterese w, men kisa k te di w, a, sinema a se la ke m ap fè karyè mwen? Bon, m panse kèlkepa se paske m fè premye fim mwen a 17 an. Ok, avèk Richard Sénécal. Siksè Barikad, li di yon bagay tou, ou konprann? Petèt ke si m te fè premye fim mwen epi l te yon flòp, pèsonn pa t ban m regle anyen pou yo, m te gen dwa pa panse a sinema kòm yon opsyon. Men lefèt ke a 17 an, mwen fè l e mwen wè l enterese moun, e se te yon bèl epòk, paske m te gen 3 sinema alepòk, moun te konn soti pou y al nan sinema. E lè fim sa yo soti, tout fim ayisyen ki t ap soti nan epòk la, lè moun al gade yo, gen liy ki sot depi sal sinema a rive byen lwen, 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 moun ap fè liy pou y al gad fim ayisyen. Se te yon bagay ekstwòdinè. Li dire malerezman petèt yon dizèn dane, men se sa ki vin peryòd sa a, e m toujou di sa, m gen chans ke se nan peryòd sa a ke m kòmanse fè sinema, paske l te tèlman yon bèl peryòd ke li fè w santi, ok, petèt, So pandan 4 an, m pa janm bliye sa, m ap mache nan tout enstitisyon, m ap bay lèt pou m mande bous. 90 pousan fwa yo pa janm reponn mwen, e lè yo resi reponn mwen, yo di m non. Men se aprè tranblemanntè la, m vin gon anbasad ki aksepte ban m yon bous pou m al etidye sinema. Ou konnen aprè tranblemanntè a, tout moun te vle janti avèk Ayisyen, lè w Ayisyen parèt ou mande yon bagay, se genyen pou pa genyen l, oubyen yo pa ba ou l. Donk se, m kapab di, gwo malè sa a ban m yon ti limyè tou piti, se te sa. Nou toujou di kòmsi pou moun nan pa abandone rèv li. Si toutfwa opòtinite l jwenn nan se pa pou rèv li, ki konsèy ou t ap ba li nan sans sa? E kòmsi tou si li ta deside ale kòmsi odela de rèv li, èske li ka toujou kontinye oubyen kanpe la pou l ka pouswiv rèv li? Sa trè enteresan sa w mande paske jodi a m t ap li yon bagay kote gen de lè fò w di mèsi lè rèv ou pa reyalize tou. Paske sa sa vle di? Sa pa vle di fò w pa reve. Sa vle senpleman di ke gen de lè, gen de echèk ki rive w, se yo menm ki fè w grandi e se yo menm ki fè w apresye petèt chemen ke w ta pral fè si tout bagay te reyisi pou ou. Donk sa fè w gade dèyè, sa fè w aprann de tèt ou, sa fè w aprann pafwa ou ka gen de imaj de rèv ke w genyen nan tèt ou, men se pa vrèman sa ki pral reyalite w pi devan. Donk, anfèt, mwen m ta di tout opòtinite ki prezante devan tèt ou, pran yo, paske w ap toujou aprann, w ap toujou ka vanse avè yo. Epi aprè sa, w a gade dèyè, epi w ap sonje rèv ke w te genyen. Ki laj ou gen kounye a? 20 an? Anben, w ap gade dèyè, w ap di, èske moun ki te gen 20 an an, kounye a, se menm bagay ke l t ap fè? M panse Elizabeth di vrè, pafwa ou ka gen yon rèv epi w panse ke ou pa sou wout la, epi sa k ap pratike anndan w, jan w ye, Bondye gentan gen yon lòt bagay pou ou. Lè w wè pòt sa w al ladan l li pa ouvri, sa pa vle di ke se rèv ou an fini, non, li gen yon lòt bagay pou ou. Premye bagay ke mwen menm mwen toujou di kay timoun k ap grandi. Ou ka gen yon rèv epi w panse ke ou pa sou wout la, epi sa k ap pratike anndan w, jan w ye, Bondye gentan gen yon lòt bagay pou ou. Merci, merci. Fè pou ann fyè, se Ayisyen nou ye. M voye dlo a m konnen gen nan nou k mouye. Labitid fè n viv an fè n pa viv an frè. N ap big up bèl fèy vèt. Nou bliye manje kalalou. Trouble boy big up men fèy vèt. Mwen se Trouble Boy Hitmaker, nou konnen m sou non sa. M se yon Ayisyen. Non a papa m rele m Jolicen Lodwensky. Mizik sa son spesyal dedikas a chak grenn Ayisyen ki kite peyi an pou yon rezon ou pou yon lòt. Ayiti se nou. M pa ka fè l pou kont mwen. Vin rebati peyi an, peyi ap ret tann nou. Non pa m se Pierre Island. Kesyon pou poze tèt ou pou ede w deside kisa ou ta renmen ye nan lavi a. E yo te pwopoze nou kèlke kesyon pou n poze tèt nou pèsonèlman. Nou te rive konn kisa ke nou ta renmen. Mwen menm pèsonèlman, mwen ta renmen vin yon diplomat. Mwen ta renmen vin yon fanm dafè, yon enfòmatisyèn.